O, sa pa sè Vaola? O, ban m gade. Reveye w, reveye w, reveye w, sè Vaola. Ane sa w pa pral nan revèy la? Pa ale! Kiyès m ap voye nan 40 lan si m pa ale, frè John? Ha, bon, m byen kontan sa. Wi, ane sa, nou refè l ankò e nou pote yon pi bèl tèm pou nou ki se. Pa kite anyen kase zèl ou. Nou jwenn li nan Women 12, vèsè 11. Se poutèt sa, nou pase vin envite nou pou nou vin beni nanm nou, pou nou vin tranpe nanm nou nan 40 jou sa. Kote nou pral jwenn. Anpil bon adorasyon e louranj avèk anpil bon pawòl ki ka edifye nanm ou zanmi m. Se poutèt sa, n ap konseye nou pa rete chita lakay, envite yon fanmi, envite yon zanmi, vin beni avèk nou, pa pran gras la pou kò w. Adrès legliz lan se. Enpas Konstan, Frè 18 A, Dèlma 105. Revèy la ap kòmanse a 4 è PM pou 6 è PM. Ou menm ki pa ka vin nan revèy la pandan yon jou, pa bay tèt ou pwoblèm. Monte sou Facebook, make Première Église de Dieu Indépendante d'Haïti de Frères. Oubyen monte sou YouTube.